Woy, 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 nou retounen ankò jodi a. Medam yo, yè m te vin pale de bèlmè. Pinga nou panse nou fin bon. Ebyen nou jodi a nou pral pale de bèlfi yo. Avan tou, n ap salye tout moun ki abòne ansanm avèk chanèl la. Nou di yon gran bonjou ansanm avè w, sa depan lè w ap tande videyo a. E bonswa tou ansanm avèk ou menm osi tou. Ti zanmi nou yo ki toujou abòne ak chanèl la, ki toujou pataje videyo. Ou menm ki poko abòne ak chanèl la, n ap mande w fè sa ke ou pap regrèt si w abòne ak chanèl la. W ap jwenn anpil bon enfòmasyon. Pa bliye lè w fin abòne ak chanèl la, peze dwèt ou sou ti klòch la. Epi like videyo yo tou, chak videyo ki tonbe pou w ka se premye moun ki jwenn li, ok? N ap avanse. Jodi a, sijè nou gen pou jodi a, nou vin pale de bèlfi k ap maltrete paran mari yo. Ok, medam yo, se te piyay pou m te pale de bèlmè yo epi mwen menm m kite nou konsa, nou si tèlman bon. Enben, rale ti chèz nou, si nou wè sa. Epi nou pale. Ok. Gen yon seri de fi ki antre nan relasyon avèk yon gason. Yo bliye ke si gason sa te gen yon manman ki fè l, ki te gen yon papa ki fè l, ki te pran swen pitit yo, ki te elve pitit yo, fè edikasyon pitit yo. Yo bliye sa. Si gason sa gen sè, si l gen frè, si l gen fanmi. Depi yo fin pran gason an, se gason an yo te bezwen, yo pran gason an e yo kanpe lwen de fanmi gason sa. Oubyen tou, yo fè pitit gason sa abandone fanmi ni, swadizan manman ni, papa li ki te fin pase mizè avè li. Manman n ki te pote l nan vant 9 mwa, ki t ap soufri avè l. Èske w te la ou menm jenn fanm? Lè manman gason sa t ap soufri avè l? Non, ou pa t la. Ou pa t nan lavi l, se li ki t ap soufri a pitit li. Se nòmal tou pou l te soufri avè l, paske se pitit li. Se li menm ki te pouse l atè. Men, ou pa ka vin nan lavi yon moun, ou pran l totalman, ou fè l bliye manman l, ou fè l bliye papa l, se ou menm sèlman pou l konnen, ansanm avèk tout kòd fanmi w. Nou sitèlman gen mechanste lakay nou, tout pòt kay nou ouvri pou manman nou, pou papa nou, pou frè nou, pou sè nou, pou tout fanmi nou. Depi yo desann lakay nou, nou te gentan prepare chanm pou yo. Epi, lè paran gason an vini, se sofa nou ba yo. Paran nou antre lakay nou, li ka ouvri frijidè l jan l vle, li alèz, li ka gen chwa pou l chwazi sa l vle. Paran gason an, se nou menm ki pou chwazi ba li, nou mete l nan yon ti kwen, kote nou mete l la, se la pou l kanpe. Medam, nou mechan twòp. Bay fanmi gason yo respè. Depi se sa k ba nou respè, k respekte nou kòm madanm oubyen kòm yon mèt fanm, kòm yon mètrès pitit yo, respekte yo tou. Konnen gason an gen yon paran k te leve l, se pa pou kò l konsa. Se pa zeklè k kale l nan lari a epi w jwenn ou tou atrape l ou vin avè l. Epi ankò, gen yon seri de medam, yo wè gason an, yo brikole ak gason an, yo vin ansanm, yo chwazi viv vi yo, fè vi yo, y al abite ansanm oubyen yo marye, nenpòt sa yo vle chwazi pou yo fè a, yo fè l. Yo pa janm poze gason sa a kesyon, konbyen frè w genyen? Konbyen sè w genyen? Èske manman w nan lavi? Èske papa w nan lavi? Jamè. Yo vag. Yo te jwenn yon moun pou yo viv, y ap viv, yo pa bezwen konnen. Si w gen paran, si w gen fanmi, bagay sa a, yo pa bezwen konn bagay konsa. Ebyen, m ap di w, ou fè yon grav erè. Ou fè yon move erè nan vi w. Pa bliye, fanmi se yon poto mitan. Menm jan fanmi pa w, fi a, li se yon poto mitan, fanmi gason w tou se yon poto mitan nan relasyon nou. Pa bliye, pa gen okenn relasyon ki ap mache 100%. Tout relasyon gen yon pwoblèm diferan. Pwoblèm yo pa prezante menm jan, men yo gen yon pwoblèm. Atansyon! Lè yon pwoblèm vin prezante, fwaye soti pou l kraze, tout bagay ap chavire tèt anba. Èske ou ka fè zye w chèch pou al kay paran gason sa, pou al chache konn paran gason sa, pou vin fè konesans avè l, pandansetan, se pandan fwaye w ap kraze a? Non, li pa osi fasil pou moun sa yo ta resevwa w lakay yo, menm si w ta fè zye w chèch, y ap kouri dèyè w kanmenm. Ebyen, mwen vin di w, lè ou jwenn yon gason, ou avèk li, mande gason an pou fè konesans ansanm avè paran l. Si w ta wè gason sa manke alèz ansanm avè paran l, pale ansanm avè l pou konn sa k pase. Si w ka mete moun sa yo ansanm pou ini yo, pou chanje mòd vi y ap fè a, m kwè li vrèman enpòtan pou fè sa. Ou menm fi a, se wòl ou sa, pou mete moun sa yo ini. Ou pa la pou vin mete divizyon, pou vin, pa gen bagay konsa. Ou sipoze jwe wòl ou antanke yon madanm, yon fi, yon mètrès, sa w ye a. Jwe wòl ou. Menm jan fanmi pa w enpòtan pou ou a, fanmi mari w sipoze enpòtan pou ou. Pa kont, gen ladan yo m konnen vrèman vre, ki vrèman ipokrit anpil, menm si nenpòt jan w ap viv avè yo, depi w tande yo te di yo pa renmen w, non yo pa renmen w. M pa di pou al flate moun sa yo, m pa di pou al fè mea culpa pou moun sa yo, non, jamè. Men moun ou wè ki avè w la, ou santi moun sa ansanm avè w tout bon, se pou w ba l respè a, se pou w ankadre l. Paske mari sa w genyen an, nèg sa w genyen an, se manman l ki te pran swen l, ki fè w ka jwenn li jodi a, ki fè l ka ap trete w byen jodi a, ki fè l ka li mete w tankou on prensès jodi a. Paske l te gen yon manman ki te pran swen l. Pa voye manman nèg yo jete pou n ap ranbrase manman pa nou, pou n ap ranbrase fanmi pa nou, pou pòt nou ouvri pou fanmi nou, epi fanmi gason an menm, pòt nou fèmen pou li. Non. E gen yon pakèt ankò ladan yo ki aji trè mal toujou. Nou pa janm chèche konnen, èske gason sa nou avè l la, èske l ekri manman l? Èske l ekri papa l? Èske frè l? Sè l? Èske l ekri moun sa yo? Nou pa janm chache konnen. Men depi nou jwenn pou n pote pou manman nou, pou papa nou, pou n fè tout sa pou nou gen pou fanmi nou, gason ap travay ba nou, li pa konn anyen ankò, epi nou menm se viv n ap viv. Fanmi gason an ekate de tout bagay. Mwen vin di w non, gon bagay ou ka fè. Konsilte gason sa pou w di, Cheri, ou ekri manman w? Ou tande moun yo? Si l di w non, se pou w di, sa k pase menm? Poukisa ou pa fè tèl bagay, fè tèl bagay? Ou menm pou devwa w tou, se pou w rele moun yo tou, se pou w pale ansanm avèk yo, pou w kominike avèk yo. Sa depann distans yo ye ansanm avè w la. Chak moun nan yon peyi diferan tou. Devwa w tou, w ap travay. Ou pa bezwen tann se lè mari a ap voye ale. Ou ka voye ale tou. Ou ka ekri paran gason an tou. Ou ka ede yo tou. Ou pa bezwen tann mari w. Mari w ap fè devwa pa l, ou menm fò w fè devwa, fòk ou fè devwa pa w tou antanke yon fi tou. Nou renmen tout pou kò nou twòp. Nou renmen ramase tout nèt pou n mete anba kòt nou, anba vant nou, epi fanmi gason an menm ap soufri. Bèlfi mechanste yo, bèlfi malonèt yo, bèlfi ipokrit yo, mwen vin di w chanje mòd vi sa. Gason w gen nan men w nan, li gen manman, li gen paran, li gen fanmi. Menm si manman n a papa l ta mouri, li gen yon sè k ap pase mizè, ki gen de twa pitit sou bwa l, ki pa gen yon mari avè l. Li ta renmen frè l la peye lekòl pou yonn nan pitit li yo. Ou mete yon baraj pou fè mari w pa ka ede pwòp sè l ki se pitit manman l, ou pitit papa l, ki soti nan menm vant, nan menm senti ansanm avè li. Medam chanje nou. Chanje nou. Vi a pa konsa. Menm jan ou toujou ap bay manman w love la, ou toujou ap ankadre papa w, ou toujou ap fè tout bagay pou yo a. Papa gason sa, manman gason sa, li reprezante menm bagay la pou ou tou. Ou pa t bezwen soti nan vant li, paske se avè pitit li ou fè afè. Fòk ou ka balanse bagay yo. Pa gen kesyon ou fin marye avèk on nèg oubyen ou fin fè afè avèk on nèg, epi ou ekate l de fanmi l. Ou pran nèg la, se nèg la ou te bezwen, ou pran l ou fè l bliye tout fanmi li. Ou mete l anba kontwòl. Gen nèg ki p ap pran sa nan men w. Gen nèg k ap di, en en, m gen yon paran. Non, se pa ou menm sèlman ki gen paran. Mwen wè lè paran w yo vin la, kòman w viv avè yo, kòman w sesi, kòman w sela. Epi mwen menm, menm paran pa m pou l ap mal viv, pou l ap maltrete, pou l ap soufri, pou l ap sesi. Non. Gen nèg ki p ap pran sa nan men w. Men gen sa ki rete ansanm avè fanm, sa fanm nan di l fè se li menm l ap fè. Li pito ap imilye paran l pou yon fanm. Epi demen si Dye vle fanm sa pral choute w deyò. Epi kay paran sa w pral retounen ankò pou w repran fòs ou pou w al rebati yon lòt fwaye ankò. E m ap di w, manman pa janm mòde pitit li jis nan zo. Menm si w te ka fè l nenpòt sa w te ka fè l. Lejou madanm ou vòltije w deyò, l ap ranbrase w ak de men l kenbe. Silvouplè, medam yo, bay paran mesye yo love la, menm jan nou bay paran pa nou love la. Respekte paran mesye yo tou. Byen ke gen anpil ipokrit ladan yo, men sa k bon ansanm avè nou yo, fòk nou bon ansanm avèk yo. Fò nou pa wè de pwòp tèt pa nou sèlman, de enterè pa nou sèlman, pou nou wè nou pa wè de enterè lòt yo tou. Non, sa pa mache konsa. Sa pa mache konsa. Lè nou fè sa, nou fè yon bagay, nou renmen tout pou kò nou. N ap viv pou tèt nou sèlman, nou pa viv pou lòt yo tou. E se sa k fè, lepli souvan yo toujou di se maji nou fè, nou pran pitit mesye entèl la, pitit madan entèl la. Pafwa l pa maji vrèman vre. Pafwa wi, li maji. Imajine w, ou avèk yon nèg, maten, midi e swa, bil. O, cheri, men tèl bagay pou al fè pou mwen. Men tèl bagay mwen al achte sesi. Ou pa bay moun nan chans menm pou l ede paran l. Ou panse paran moun sa pral renmen w? Ou panse yo pral nan griyen dan ansanm avè w? Yo pral alèz ansanm avè w vre? Non! Paske ou pran pitit yo a, ou kidnape pitit yo a. Pitit yo a pa ka ede yo. E nou menm Ayisyen, Ayisyèn, nou konnen nou pa ka chanje l. Blan gen yon lòt mantalite lakay li, lòt nasyon gen yon lòt mantalite. Nou menm nou konnen paran nou fè, se pa lòt nasyon, yo pale, lè yo pale de fanmi, yo jis di konsa, madanm, mari, pitit. Nou menm nou konnen fanmi nou anpil. Nou konble tout fanmi nou nèt, paran pa nou, paran mesye a, frè, sè, manman, papa, tout moun nèt melanje ansanm. Nou pa ka ekate nou de sa. Nou konnen depi nou leve se sa l ye. Silvouplè, bay fanmi gason yo love la, ki merite love la, ki fè bon travay, ki fè nou jwenn pitit yo, pitit yo byen edike, pitit yo byen trete nou. Ba yo love la. Ki ap mache avè w, ki renmen w, ba yo love la, respekte yo. Sa ou wè ki pa alèz ak paran yo, ou menm ki antre nan fanmi an, chache aranje sa. Chache fè paran sa ini yo ansanm, mete tèt yo ansanm pou yo viv. Ou menm pa vin antre malgre ou wè fanmi an divize, epi ou vini ou vin mete divizyon plis toujou pou fè chak moun pran distans yo. Non, pa fè sa. Si ou fè sa, pitit ou ap peye sa. Ou menm tou ou gen yon lè k ap rive w ap peye sa. Sè w ap peye sa, frè w ap peye sa, nenpòt moun nan fanmi w ap peye sa jiska la katriyèm jenerasyon. Se sa l ye, l pa gen manti sou sa. Li ekri nwa su blan. Sa w fè, se li ou ye. Se li w wè. Respekte paran mari nou. Ba yo love la menm jan nou ankadre paran pa nou tou. Pa tann se gason an sèlman k pou fè pou paran n. Ou menm ou osi tou, ou nan fanmi an, gen kèk bagay ou ka fè yo. Fè yo san w pa di mari w sa menm, san w pa di mesye w avè l la sa. Tann se fanmi yo ki di, e madanm ou te fè tèl bagay pou mwen, tèl bagay. Wi, lè sa mesye a ap kontan, li wè l gen yon fanm djanm, yon fanm serye ki renmen paran l. Silvouplè medam, aji byen paske mesye yo gen paran. Se pa nou k manman yo, se pa nou k papa yo. Ebyen se sa m te vle pataje ansanm avèk nou jodi a. M kwè n ap rewè yon lòt fwa ankò pou yon lòt pi bèl sijè ankò. N ap vini pou ou. Ou konnen nou la pou ou e nou p ap janm pa la pou ou. Mèsi bokou. A la pwochèn mes amours. Se te yon plezi pou m te pataje ide sa ansanm avèk nou jodi a. Bye!